Medam, mesye, bonjou, bonswa sou MRF Actu, enfòmasyon se priyorite nou. A 25 jou de referandòm nan, plizyè sektè nan vi nasyonal la ap kontinye mande prezidan Jovenel Moïse pou bay vag sou dosye sila. Nan yon nòt yo fè sòti premye jen 2021 an, Konferans Episkopal Dayiti mande prezidan Jovenel pou kanpe ak kesyon referandòm nan. Evèk yo fè konnen desizyon pou gen yon lòt konstitisyon pa ta dwe sipoze fèt nan yon kontèks de kriz sosyopolitik tankou sitiyasyon peyi Dayiti prezante l jounen jodi an la. Evèk yo soulinye tou kriminalite, enpinite, enstabilite politik ak lavi chè k ap taye banda yo nan mitan popilasyon an. Nou prale nan depatman Nò, pli presizeman nan vil Okap, kote genyen Mouvman Popilè Nò, MPN, yo menm ki lanse yon operasyon koupe tèt boule kay kont referandòm nan. N ap envite w swiv yon pwen de près yo te bay jounen madi premye jen 2021 an kote MRF Actu te prezan. Rezon sa yo, MPN ap di tout mafya phtk, mafya ki nan enterè nasyonal la, ak Kò Gwoup malpouwont ki fòme nan anbasad yo, ke yo pa gen okenn pwovizyon legal pou fè pèp ayisyen an bwè remèd chwal referandòm lan. Jamè, jamè, jamè! Nou pa bwè, nou pa bwè! Nou pa bwè! Nou pito fè malè! Ap di ak tout fòs li, aba referandòm, aba eleksyon malajong, aba phtk, aba tout vyolans sou pèp ayisyen. Pou fini, n ap di nou gen yon sèl randevou, 27 jen 2021, Jovenel chwazi fè referandòm pou satisfè patwon l, blan ki achte tè nan peyi Dayiti, kote nou pap janm bliye pawòl selèb Papa Desalin nan ki te di okenn etranje pa gen dwa gen posesyon mobilye anndan peyi a. Jamè! Nou pèp ayisyen, nou chwazi menm dat sa a pou n fè dechoukaj, koupe tèt, boule kay! Boule kay! Boule kay! Kote nou anndan peyi a? Li gen referandòm, nou p ap pran nan esklavaj makiye sa. Viv demokrasi, viv pèp ayisyen, viv kolabo anndan geto a kont referandòm, viv konstitisyon 1987 la. Nou kapab di ke se yon sitiyasyon ki entèpele nou nan depatman. Kòm ou konnen vokasyon delege a se acheval sou tou lè dosye, ebyen jodi a nou te rann nou nan Pon Limit pou nou te vin konstate e sitiyasyon lamantab pon an. E deja gen enstriksyon ki pase a direktè TPTC a e nan fen semèn nan la a o pli ta n ap reyabilite pon. Nou pa di nou pral refè l non, men n ap reklanche l nòmalman pou fasilite transpò an komen an. Kant ou konnen e enpòtans twonson wout sa a e pou nou dan le nò, paske majorite machin ki al Pòtoprens, ki fè trafik Pòtoprens se la yo pase. E malere yo tou pou pote pwodui yo nan mache se la yo pase. E nou menm kòm delege nou deside pou nan yon tan ki pa twò lwen pou nou kapab fè reyabilitasyon. Mèsi. Ok, anfòm wi. Pase, pase. Gelin, mete bèt anlè pou nèg la pase non nèg. Nèg la poko ale vann veyikil pou l al Ewòp se. Ou wè nèg la ap vini se pa l ap pale. Bravo. Epi pou nou fini, n ap raple w ke moun nan komin nan Jakmèl te kouri dèyè yon delegasyon ki te gen nan tèt li minis jistis lan Rockfeller Vincent. Sitwayen yo te fè anpil fòs avèk polisye BIM yo ki t ap eseye rekipere kawotchou ke yo menm yo ta pral boule pou kapab kouri dèyè delegasyon sa, yon fason pou yo eksprime, alò pou yo bay pozisyon pa yo pa rapò a referandòm nan, kote ke yo menm yo anonse tou ke Jakmèl pa nan referandòm.